M pap pòs moun konsa. Ok? Li pa bon. Fòk nou konn verite a. Verite a, li senp. Se ke Christie, relasyon Christie avèk Fedna, se ke Fedna te gen yon mennaj. Mennaj la ke nou konnen, ke anpil nan nou konnen, ke, kòman m kapab di sa, Fedou te toujou ap poste sou stati li, li te toujou ap pataje tout afè li. Ki rele, ekskize m si m pral di non an, men m oblije di l pou nou kapab konprann. Li rele Deadley 07. Non sa, li sou Facebook, li sou YouTube. N ap wè ke Fedna jwe nan feyton li, ki se bagay getto a, ok? De moun sa yo renmen. E jenòm sa te fè Fedna souri. E se te yon bagay ki te fè m kontan. Fedna menm konn ap di avèk pwòp bouch pa l, Oh la la, mwen kontre entèl two ta. Paske, mwen kontre Deadly two ta. Paske, nèg sa tèlman met yon souri sou vizaj mwen. Pwoblèm mwen se pwoblèm li, kè kontan m se kè kontan l. Mwen menm arive bliye, bliye papa pitit mwen. Se konsa m te konn kontan lè l ap di sa. Relasyon Fedna avèk Deadly se te pafè. Ki te genyen nan mitan yo Christie ki te toujou bò kote Fedna, te toujou bò kote jenòm nan. Se te yon amitye, se te yon amitye ke m konn afè w, ou konn afè m, se amitye sa l te ye, ok? Jiskaske Fedna pral fware plan. E pi, pral vin genyen sa pral pote a bòz avèk jenòm ke l avè l kounye a. E pi lè mennaj li an, di l konsa, cheri èske se yon bòz? Li fè mennaj li an, mwen te la. Li fè mennaj li a pale avèk dènye zanmi l, li di, pa enkyete w, se yon bòz, se jis ke mwen vle ede ti jèn gason an, mwen vle ede li, paske ti chanèl li a, li a 3000 moun, m vle ede li, kòm li mande m pou moun yo vin konprann, m tou ap fè bòz la avè l. Men pa gen anyen cheri, ou konnen se ou menm m renmen. Epi li toujou ap poste ti gason sou tout stati l. I love you, papi ki fè m rive, patati patata. Epi, ti gason toujou rele Christie. Di Christie, jan m wè moun sa poste foto, èske yo ansanm? Christie di, se jamè, Christie sèmante, menm sou vi l ke moun sa yo pa ansanm, se jis ke Fedna vle ede ti jèn nan, li ede ti jèn nan. Ok? Epi se konsa ke ti gason di konsa, nenpòt sa ki ta pase nan relasyon, ou responsab, paske ou fè sèman. Ou di m konsa se manti yo pa ansanm. Pou m konnen èske pou m retire pye m paske m depanse anpil nan entèl. Kapab di ti konsa depanse anpil. Tout lè w wè fèt ni sa, nou kapab wè sou chanèl mwen an, tout lè Fedna ap di konsa, sa e kado mennaj mwen. Se pa mennaj bòz la, ok? Se te mennaj li an. Mennaj li, Deadly 07, se te li menm. Se te mennaj sa ke, ki te toujou la pou li, ki te toujou fè tout bagay pou li. Jiskaske ke ti gason pral dekouvri ke se pa bòz, ke Fedna menm ofisyalize l. Kijan nou ye, kijan nou ye tout bèl moun mwen yo, byenvini back nan chanèl la, byenvini back nan team ou, byenvini back lakay ou, nou retounen avèk yon lòt videyo pou ou jodi a. Videyo jodi a nou ka wè sa ap fè anpil aktyalite, anpil chanèl gentan poste l deja, men mezanmi nou pat gentan jodi a, sa fè nou potko bay ti tèt zen an, men nou konnen nou pap dòmi san nou pa bay li kote li a, nap jwenn li, nap chèche l pou nou. Nou te gen ti tèt zen an, men nou potko gen tan pou nou poste l. Tankou nou ka wè a, jan aktris Melissa ap pale, nou konnen mwen pa fè bòz sou ti tèt chanèl mwen an, depi mwen di yon bagay mwen bay prèv. Ok, mwen ta swete nou tande jan lap denigre Fedna, di ke se popilarite ke Lion vin chèche nan men Fedna, li toujou ap di Fedna fou pou Fedna ale lopital, Fedna te avèk Dedley 07, mezanmi bagay yo anpil, bagay yo anpil, mwen ta swete ke nou tande bagay la byen ke nou gade videyo a, byen ke nou gade bouch Melissa kap pale a, nou konn aktris Melissa li menm ki jwe avèk Strong sa fè kèk tan, mezanmi moun yo tandel byen epi pran sans sa lap di yo pou nou wè si zen sa ap fini ebyen Melissa deside avili Fednaelle mezanmi jan nap tande a la hey bagay yo anpil banm kite nou tande ti tèt zen an ok pa ale sann pa abone. Pou nou tout tande. Fed, mwen te toujou di w sa, ke tout lè mwen menm m ap pale avè w la, mwen te toujou di w ke ou bezwen yon psikyat. Paske tu vas mal, ma chérie, tu vas mal. Donk, anpil moun pa wè sa. Donk, mwen, m te toujou di w sa. Ou te toujou di m, wi, m ap fè sa. M pral wè yon doktè, patati patata. Men, ou te retwouve bonè ke ou te lage. Ok? Souri ou, lè w souri, mwen, mwen kontan. Men lè w fache, sa konn fè m mal. Ase jwe viktim, ok? Ase jwe viktim, paske tu n'es pas une victime. Si demwazèl la ke mwen di l ke poukisa w pa fè yon live pou esplike tout moun, li di non. Ak dlo nan je, li di non, li pa fè l, paske li menm li konnen ke lespri li klè, lespri li klè, peu importe moun k ap pale de li. Li sèlman li konnen ke le karma existe, ke on jou kou jodi a, tout moun ap wè vrè vizaj ou. Mwen menm mwen vle ke moun yo sispann avèk sa n ap fè a. Nou, lè nou fè sa, nou detwi anpil bann moun ki gen rèv, ki gen objektif. Nou mete dlo nan zye anpil bann moun, lè n ap di betiz, m pa pòs moun konsa, ok? Li pa bon. Fòk nou konn verite a, verite a, li senp. Se ke Christie, relasyon Christie avèk Fedna, se ke Fedna te gen yon mennaj. Mennaj la ke nou konnen, ke anpil nan nou konnen, ke, kòman m kapab di sa, Fedou te toujou ap poste sou stati li, li te toujou ap pataje tout afè li. Ki rele, ekskize m si m pral di non an, men m oblije di l pou nou kapab konprann. Li rele Deadley 07. Non sa, li sou Facebook, li sou YouTube. N ap wè ke Fedna jwe nan feyton li, ki se bagay ghetto a, ok? De moun sa yo renmen. E jenòm sa te fè Fedna souri. E se te yon bagay ki te fè m kontan. Fedna menm konn ap di avèk pwòp bouch pa l. Oh la la, m rankontre entèl two ta. Paske, m rankontre Deadly two ta. Paske, nèg sa tèlman met yon souri sou vizaj mwen. Pwoblèm mwen se pwoblèm li, kè kontan m se kè kontan l. Mwen menm arive bliye papa pitit mwen. Se konsa m te konn kontan lè l ap di sa. Relasyon Fedna avèk Deadly se te pafè. Ki te genyen nan mitan yo Christie ki te toujou bò kote Fedna, te toujou bò kote jenòm nan. Se te yon amitye, se te yon amitye ke m konn afè w, ou konn afè m, se amitye sa l te ye, ok? Jiskaske Fedna pral fware plan. E pi, pral vin genyen sa pral pote a bòz avèk jenòm ke l avè l kounya. E pi lè mennaj li an, di l konsa, cheri èske se yon bòz? Li fè mennaj li an, mwen te la. Li fè mennaj li a pale avèk dènye zanmi l, li di, pa enkyete w, se yon bòz, se jis ke mwen vle ede ti jèn gason an, mwen vle ede li, paske ti chanèl li a, li a 3000 moun, m vle ede li, kòm li mande m pou moun yo vin konprann, m tou ap fè bòz la avè l. Men pa gen anyen cheri, ou konnen se ou mwen m renmen. Epi li toujou ap poste ti gason sou tout stati l. I love you, peti, papi ki fè m reve, patati patata. Epi, ti gason toujou rele Christie. Di Christie, janm wè moun sa poste foto. Èske yo ansanm? Christie di, chècha, jamè. Christie sèmante. Menm sou vi l ke moun sa yo pa ansanm. Se jis ke Fedna vle ede ti jèn nan, li ede ti jèn nan. Ok? Epi se konsa ke ti gason di konsa, nenpòt sa ki ta pase nan relasyon, ou responsab. Paske ou fè sèman. Ou di m konsa se manti, yo pa ansanm. Pou m konnen èske pou m retire pye m, paske m depanse anpil nan entèl. Kapab di ti konsa depanse anpil. Tout lè w wè fèt ni sa, nou kapab wè sou chanèl mwen an, tout lè Fedna ap di konsa, sa e kado mennaj mwen. Se pa mennaj bòz la, ok? Se te mennaj li an. Mennaj li, Deadly 07, se te li menm. Se te mennaj sa ke, ki te toujou la pou li, ki te toujou fè tout bagay pou li. Jiskaske ke ti gason pral dekouvri ke se pa bòz. Ke Fedna menm ofisyalize l sou tout rezo avèk jenòm nan ke li avè l kounya. Epi Christie pral parèt trè wont paske li te sèmante devan ansyen mennaj la ke se te bòz. Bon, mennaj la te tèlman ofisyèl, menm manman papa pitit li an te pale avèk ti gason. Manman papa pitit li an te di l ke Manman Strong te di l ke sa pitit mwen pa ka pa t bay entèl la, Fedna, sa manman, sa pitit mwen pa t bay Fedna, m konnen ke jan m wè Fedna ap pale de ou, li renmen w, e mwen kontan, menm si ke se pitit Fedna fè avèk pitit mwen, men mwen kontan relasyon an. Tèlman relasyon sa se te yon relasyon soude. Avan nou pale fanatik yo, manyè konprann avan nou jije yon moun. Yon moun gen dwa mouri sou kont nou, an nou ase avèk sa n ap di a, avèk sa n ap fè a, ki pa bon ditou. Epi, se konsa vin gen, Tiron vin wè sa, epi, vin fè ti pale anpil ak Fedna, epi yo separe. Yo potko separe tout lè Christie te vin ekri Fedna, li di Fedna, sa m wè, èske se vre? Paske mwen konnen ou te di m se bòz, jis w ap ede l. Di kòman sa w wè èske se vre? Èske w avèk entèl vre? Paske ou pa ta ka fè m wont konsa, paske mwen, mwen sèmante devan, devan, ansyen, mwen sèmante nan telefòn a ansyen mennaj ou a, ke ou pa gen okenn relasyon, ke se mwen menm ki mantò, jan yo kapab di, relasyon lan, epi pou fè m fè gwosè wont sa. Li ou gen pitit. Ou gen pitit, se pa tout moun pou antre sou vi pitit ou a. Ou gen 2 pitit, yon manman pitit ou ye. Donk, entèl, se te lòm pafè pou ou, ou te renmen l. Epi se konsa, pawòl anpil vin met pye. Epi li, li di l, li di l yon mesaj ke men ki jan de moun Jeune homme ke Fedna avèl li ye a kounya. Epi Fedna fè screenshot la li voye bay ti gason an, li moutre li menm kote a. Mesaj sa a, ti gason al fè pale anpil, jeune homme ki avèk avèl konsa. Kòman l rele a wi? Se jeune homme la, Lion, wi. Li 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 al fè pale anpil avèk Christie epi se konsa Sacha te kanpe. M pa bezwen ba nou manti, Sacha kanpe. Vin gen anpil diskisyon, epi yo vin fè yon pale, yon pale antre yo 3 a, yo di ke rezon pwofesyonèl, pwofesyonèl rete pwofesyonèl, amitye rete amitye, n ap kontinye, n ap kontinye sa n ap fè a, epi apre sa, on est quitte. On est quitte. Se konsa l te ye. Men sa pa t pase konsa. Malgre ke yo fè anpil efò bò kote pa yo. Men mwen kapab di yo ke jenòm sa ke nou wè a, moun YouTube, li la pou bokou nan sa k ap pase. M pral reponn, m anvi reponn yon mesaj ke mwen te wè sou YouTube la, kote jenòm nan t ap di ke si moun pa t pè, non! Moun pa pè w! Kòman w di moun pè w la? Si yo pa t pè w ke yo t ap bay Fedna pwazon. Pawòl sa a, chak kou m repete l, li antre anndan m, li ban m yon kle kou l kase kolòn vètebral mwen. Fò m pran yon ti tan avan m pale. Sou rezo sosyo, tout moun ka montre yo se yon granmoun. Yo se yon moun ki gen karaktè. Yo se yon moun de valè ki toutafè diferan. Sou rezo sosyo, tout moun ka montre yo, yo se moun de byen. Mwen anvi pale avèk Lion. Pa bay pèsòn nana pou Sizàn pou moun ki konnen w. Si w gen yon fanm ke w ap fè fè sa ki pa bon pou okipe w, pou ba w manje, pou fè tout bagay, men pa pran pèsòn pou egare, ok? No. Se ou menm pou Fedna siveye w avè l, lè w fin pran 100 ka, kòm li gentan ba w machin nan. Machin li, ke, machin ke li, li kase men timoun ponyèt casting yo l pran, san l pa vrèman, li fè yon gwoup ke ou menm w ap pale mal nan gwoup la avèk timoun yo. Li ba w machin, lè w fin, ou gentan gen machin nan, trè byento w ap gen 100 ka, ou gentan gen popilarite ke w genyen. Se lè sa a, se lè sa a, Fedna pral konn kiyès ou ye tout bon vre. E tout moun konn kiyès ou ye, ou son bouro, tankou nan prank ou te fè a. Depi ou fache ou kraze tout sa ki sou wout ou. Men pa bliye ke pa gen okenn aktè ki nan endistri sinema sou YouTube ki pè w. No. Négatif, mon chéri. Paske, on moun tankou w ki pa gen twòp valè nan sa w ap fè, pa ka pè ou. No! No! Se paske moun YouTube pa konn analize, yo pa konn eseye konprann sa k ap pase. On moun tankou w yo kapab pè? Yon moun k ap sere tout sa ke Fedna genyen. Yon moun k ap sere, k ap pran nan lèt timoun yo, k ap bwè ji timoun yo, ki prèske rann, fè Fedna avèk fanmi l dozado. Prèske met tout moun deyò. Yon kay ou pa menm konn pri l menm. Ou pran tout kle, ou di se ou menm ki mèt kay. Ou prèske met ti kouzin Fedna deyò. Fedna avèg de ou. Paske ou vin sou li an granmoun. Ok? Men pa panse, non. Lè w ap di yon tenten sou Instagram, konn kisa w ap di. Ok? M ka konprann ke ou fè Fedna, Fedou avèg. Men aktè yo pa avèg la. Ok? Donk sa w ap di ke se paske yo pè ki fè yo pa bay Fedna pwazon. No. Pwazon nan lavi Fedna se ou li ye. Gon bagay ke tout moun pral poze kesyon poukisa ke mwen menm mwen chwazi ki te gen yon relasyon avèk Fedna, menm bagay ap pale de Fedna. Mwen pa chwazi zanmi Fedna ankò. Ou konn poukisa? Pou yon sèl rezon. E mwen pa chwazi ke pou yon moun ta pa chwazi zanmi l nan, se paske mwen pa enmi l tou, mwen jis pa chwazi zanmi l ke nou jwe epi se fini. Se paske Fedna ap montre tout moun ke timoun li yo se ti lèzanj nan zye li. Li ba ou lanmou, se manti. Se manti, ou pa gen okenn lanmou nan kè w pou Fedna. Ou pa gen okenn lanmou nan kè w Fedna pou timoun yo. Menm timoun yo, m pa konn depi kilè w touche yo. Depi kilè w di yo je t'aime, je t'aime mes petits princes. M tèlman renmen yo. Yo tèlman bèl, yo cute. Konbyen fwa e timoun sa ou touche yo, jan m di yo, ou di ou renmen yo. Ke w fè tout moun konnen ke papa yo se dyab. Tande byen, men sa k fè, mwen vle tout moun tande. Sa k fè mwen menm mwen pa chwazi zanmi Fedna ankò. Se nan tounaj mwen te ye, nan tounaj yo pwofitè. Epi, ti pitit gason l lan fè yon dezòd. Li ba l yon gwo kou, en, epi li lage yon pwopo. Yon pwopo ki te fè mwen pa t ka tounen pandan yon jounen. Ou di Fedna, se pou Wondje, se Wondje ki fè w pa bay ti pitit gason w nan pwazon. Tèlman w rayi l. Tèlman ou rayi l se pou Wondje ki fè w pa ba l pwazon. Devan yon kolonn moun ou di sa. Sa te, m poko pouse piti. Men, mwen toujou al lopital avèk moun ki ansent. M wè kòman moun yo ap soufri. E mwen menm, mwen pè fè sa. Paske, sa di. Bon, m di w, yon pitit kapab vire do bay manman l. Men yon manman pa dwe janm relate de move pwopo de pitit li, non. Apre lè w te fin di sa, sa te fè m mal, m t al chita yon kote. M t ap reflechi, e m te pale sa avèk yon moun nan tounaj la. Paske te gen plizyè moun nan tounaj la ki te tande lè w di sa. M te pale sa avèk yon moun ke sa te fè mal tou. Epi mwen di, apati de jodi a, mwen avè w. Mwen avè w nou p ap ka zanmi. Paske lespri w sal.